Salut mes amours, kòman nou ye, nou anfòm? Mwen espere ke nou tout trè byen gras a Dye. Jodi a se avèk anpil plezi pou m pote yon bèl sijè pou nou ki se edikasyon seksyèl timoun yo. A ki laj nou ka fè edikasyon seksyèl pou timoun yo oubyen a ki laj nou ka pale yo de sèks yo? Andan legliz kou nan fanmiy yo, kesyon sèks lan se yon sijè ki trè tabou kote nou toujou vle kache timoun yo kisa l ye, jiskaske yo al aprann li yon lòt kote e sitou yon fason ke nou pa t swete l aprann li. A ki laj ou ka kòmanse fè edikasyon seksyèl timoun yo? E ki prensip ou ta dwe adopte pou w ka bay yon meyè edikasyon seksyèl? Edikasyon seksyèl lan pèmèt timoun yo konprann kò yo e fè yo santi yo byen nan kò yo. Nan koze edikasyon seksyèl lan, meyè fason an se antame bonè yon dyalòg sou seksyalite e kenbe dyalòg sa ofiramezi ke timoun nan ap grandi, w ap ogmante nivo dyalòg la. E sitou pou nou menm ki se kretyen, jan mond sa prale a, fòk nou pa kite se lekòl yo ki pral premye fè edikasyon seksyèl pou timoun yo, se depi lakay la nou dwe fè yo konnen kisa l ye. Paske valè moral nou genyen nan fanmi an, nan legliz, se pa li lekòl la pral ba li. Sitou pou timoun k ap viv aletranje yo, yo pral fè yo konnen yo ka enterese avèk sèks yo vle. Si yo se fi, yo ka pran fi, si se gason yo ye, yo ka pran gason yo vle. Sa ke Bondye kondane e sosyete nou an pa dakò li tou. M ap di yon gwo mèsi ak tout mes amours mwen yo ki pran tan, ki pran swen pou yo gade videyo sa, ki pral kòmante, ki pral pataje l avèk zanmi yo a. M ap fè nou konnen Sè Frenide renmen nou anpil e pa bliye gen yon moun ki renmen nou plis ke mwen ki se Jezi de Nazarèt ki te asepte mouri pou peche nou yo. Asepte Jezi, Jezi pa lwen pou vini. Babay, n ap rewè ankò nan lòt videyo.